E ou, kòman w fè wè l an frèm? E ou menm ou pa frè tou? Kote w jwenn abiman sa? A frèm m pa ble w sa. W abiye tou de nwa. A non, w pa prese. Chemiz woz. Ebyen, kòman, ou pa vle? Ou pa vle? Se sa k gen la, se Medo. Se Medo. Pè a. Oh, oh, boul nan grès. Oh, m la. Bon, e pa m pa renmen w pase nan zòn nan la. Oh, pè a, m vin fè chita bò kote w kounya. Ou gèlè nan politik. Sa menm bezwen di m paske m gentan wè w nan politik. Ebyen, e sa pou di menm wi. E ou menm, nan ki kwen w kanpe? Chak jou nou leve, n ap boule kawotchou, n ap bloke lekòl, n ap moute barikad byen wo. N ap boule tout antrepriz moun yo. Nou fè timoun pa ka al lekòl, kounye a w ap vin di m, m abiye avèk rad mwen, w ap vin di m nan politik. Jiskilè n ap sispann bagay sa nou menm? Ebyen se byen wi bòs la. Fò n menyen voye pyebwa ale. E fò n menyen voye l ale bòs la. Pyebwa toutan, toutan, toutan li poko fin fè tout 5 an l lan fò pyebwa ale. Fò pyebwa ale bòs la. Pyebwa sa w wè la, se pou 5 an l te la wi. Se 4 an lapèn gen la wi. Pyebwa ap tonbe. Si w wè sa, si w wè sa 5 an fini bòs la. Pyebwa sipoze ale bòs la. Pyebwa e pou 5 an l te la wi. Wè pa wè, menm lè nou te kraze kò nou, nou te boule, nou te koupe tèt, nou te rache, tout sa nou fè, pyebwa e la pou 5 an. Fò 5 an rive, li prale. Lè 5 an rive, pyebwa a koupe. Fò l ale bòs la. Bann radòt. Evè jan fò l ale. Depi n ap leve nou menm, e sa nou aprann, se mete pyebwa nan tèt nou pou n koupe pyebwa. Ebyen pyebwa sa, l ap kwoke nan kòye nou. Si w wè sa l prale bòs la. Ebyen, lè l ale a, e bon l ap pi bon pou bann radòt. Ou gentan fè m gen kòlè la wi. Talè m frape nou la. Bann.